Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen pote news pou nou, mwen vin pale n de Naya Rivera, aktris amerikèn nan ki mouri. Anpil moun di l mouri men yo poko konfime sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Sans Faute Music News. Nou bay enfòmasyon sou atis ayisyen yo e atis aletranje yo. Ann ale nan detay yo dwat pou nou pa pèdi tan. Ok zanmi YouTube mwen yo, jan mwen di nou an, mwen vin ba nou news, yon ti nouvèl sou Naya Rivera. Naya Rivera ki se yon aktris amerikèn. Swadizan li te santi l tris, li pran pitit li, li al fè yon ti benyen nan lanmè, ou konprann. E aktris sa antre nan lanmè a avèk timoun nan, ou konnen blòk sa e blòk kote zòn touris e vizite chak jou, touris ale, ou konprann. E li lwe yon ti yatch oubyen yon ti bòt pou l ka fè ale retou sou lanmè a, pou l pran ti plezi l avèk pitit lan. Se te yo de a sèlman ki te sou bagay la. Ebyen, yo te lwe l pou 3 zèdtan. Apre 3 zèdtan, moun ki te lwe l lan wè yo pa retounen, y al chèche l. Lè yo rive, yo jwenn ti pitit la nan bòt la pou kont li. Li menm, yo pa jwenn li. Lè yo mande ti pitit la kote manman l, li di ke manman l lage kò l nan lanmè a, nan dlo a, li pa janm retounen, li kite l la pou kont li. Sa vle di ke anpil moun kwè ke li mouri, anpil moun di li pa mouri. E anpil envestigasyon ap mennen, e yo ap chache l, pou jiska mentnan yo poko ka jwenn li. N ap tann pou n konn kisa k ap genyen apre. E nenpòt sa k tonbe a, m ap fè nou konnen sou chanèl YouTube. Yo chache l avèk elikoptè, yo mete bòt nan lanmè a, yo ap chache l patou, yo poko kapab jwenn li, yo pa konn ki kote l ye. Yo pa ka, se sa k fè yo poko ka konfime si ke li mouri oubyen l ap viv toujou. Sof ke yon sèl bagay, jounal kapab di, li nan dlo a oubyen li kèk kote arebò, pa nan kèk bagay, nan kèk kote nan zòn yo. E bon, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite kòmantè nou, kite opinyon pa nou. Se la ke m mete yon fen nan videyo a, zanmi YouTube mwen yo. N ap wè ankò nan yon lòt news ankò. Sa fè m mal, yon bèl atis, yon jèn aktris, ou konprann? So sorry. Konnen konsa bagay yo ye. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.